Pèp ayisyen leve kanpe. Sa ap sibi gwo menas. Nou konnen m te fè yon videyo kote misye te kole 2 drapo ansanm ki se drapo Ayiti ansanm avèk drapo Repiblik Dominikèn nan. Anben Dominiken yo di misye se yon gwo èlmi pou yo, yo kòmanse pran foto l kole nan tout mi. Y ap bay misye anpil menas pou misye ta kite peyi a. E yo jis kite misye, yo atake fanmi misye tou. Se pa sèl misye yo atake, yo atake fanmi l tou. Yo di misye se yon menas, yo sipoze depòte l. Si yo pa ka depòte l, yo sipoze touye misye. Sa vle di, tout Ayisyen ki konsène, ou menm ki jwenn videyo sa, kite yon komantè pozitif pou misye. E met tèt nou ansanm si nou te ka fè misye kite peyi a. Se pa fè l al Ayiti, men fè l al yon lòt peyi. Paske nou konnen Ayiti pa ofri nou anyen. Yon jèn gason ki gen anpil konpòtans, konpetans konsa, k ap travay anpil pou peyi l, k ap pale byen pou peyi l, chak yo fè yon dezòd, li sipoze ap pale tankou Leta ta sipoze ap fè bagay sa. Men misye fè l. Misye pa ko mouri, yon jèn gason. Misye konn fè trè bèl mizik ap pale de peyi. Mizik misye yo se de Ayisyen l ap pale pou yo bay yon bon konpòtman. Sa misye fè a pa yon bagay ki mal. Nou konnen nou renmen sipòte pèp ayisyen. Ann sipòte misye pou n mete misye pi wo. Please pèp ayisyen. Nou pa vle pèdi misye nan move kondisyon. E si nou kite misye isi nan Repiblik Dominikèn, n ap pèdi misye kanmenm paske yo gentan pa vle wè l. Imajine w y ap poste foto w ansanm avèk vye bagay sa. Kounye a, menm moun ki pa t konnen, ki pa t sou rezo a, pral wè foto w epi jan y ap mete a. Mesye, sa fè mal anpil. Antoulèka, ou menm ki jwenn videyo sa, pataje l, kòmante, di m sa w panse. Epi si w vle sipòte misye, pa bliye al kontakte misye sou TikTok, n ap jwenn nimewo l. Ekri l prive sou TikTok, sipòte l jan n kapab, si nou ka fè misye fè yon 5000 dola ameriken pou l kite peyi a pli vit ke posib. Paske misye jwenn twòp menas. E se pa pou tèt li l ap travay, se pou tout yon kominote, yon tout Ayisyen k ap viv, kit Ayisyen an te Sendomeng, kit li nan yon lòt peyi. L ap pale byen de Ayiti. Yo, si nou lè w jwenn videyo m yo, toujou abòne avè m, pataje, kòmante, di m sa w panse nan yon kòmantè, n ap tounen pou ou ak yon lòt pi bon videyo. Si yo poze, pa bliye misye te mande padon, men jiskaprezan yo toujou ap ba l gwo menas, men yo vin ap poste foto l tout kote. Y ap bay fanmi an menas tou. Abòne avè m, m ap tounen ak yon lòt videyo pou m di w kòman yo reyaji.